Sa k gen la baz? Yo, sa k ap fèt baz? Ki? Sa k ap fèt, kòman w ye? Kisa sa, Blando? Misye pa ayisyen. Ah ben, mwen m panse ayisyen l te ye, li pa ayisyen menm. Depi w wè fake ayisyen ki sot Ayiti menn, yo vin nan peyi moun yo menn, yo p ap okipe moun non papa. Non, e konsa yo ye, depi w wè yo sot Ayiti menn. Yo, sa k cho menn? Nou pa, ou pa nou pa reponn nou menn. Yo! No entiendo nada. Fout, misye pa ayisyen non. Ou si misye pa ayisyen? Misye pa ayisyen. Èske w si? Non, ou konn Kolonbyen yo tout sanble a ayisyen. E m pral swiv sa m wè menm. Kijan w pral fè wè sa? Oh, nèg andeyò m ye wi frè. M gen bagay anba men m wi. Anben, ban m swiv. Ban m swiv. Ou prè pou kenbe sa? M ap swiv monchè. E pa gen pwoblèm. Wi fout! Oh! Oh! Mesye nou mèt al bwè ti kalbas wi. Pete sanzi sa n gen nan bouda nou an, nou ka al dechouke Jovenel avèl sou pouvwa. Pa gen pwoblèm. Ou ka misye te ye? A pa moun mele. Ou kon pa t ayisyen? Ou pa t ayisyen baz? Non, toujou rete nan sa w ye a. Toujou rete. A pa pete fò w pale.